Bonjou guys e byenvini pou videyo jodi a. Nan videyo jodi a, nou pral pale ou de 20tyèm joune trade nou, nan 20tyèm joune trade la, epi konbyen kòb mwen fè pou 20tyèm joune a, e ki pwodwi mwen t ap trade jodi a, e mwen pral eksplike w tout sa. E jodi a, se te yon gran gran jou kote m ye a, paske anpil anpil nèj tonbe, epi si w ap obsève jan bagay yo ye la, anpil nèj tonbe. Jan w ap obsève la, anpil anpil nèj t ap tonbe jodi a. Ou konprann? Epi pwodwi ke m t ap trade jodi a e konbyen kòb mwen fè. E pou jounen, pou 20tyèm jounen trade mwen an, mwen. Hey guys, m pral pataje ekran ansanm avèk nou. M pral montre w konbyen kòb m te fè nan pwodwi sa pou jounen jodi a. E konbyen kòb mwen fè ladan li. E konbyen kòb mwen vann li. Pwodwi ke m t ap trade jodi a, yo rele li Riven. Riven. M t achte pwodwi sa nan 20tyèm jounen trade mwen an. M t achte pwodwi sa kilè? M t achte anviwon, m t achte 40 share nan pwodwi sa a 80 dola 30. Bon, m verifye m wè 40 share, m te vann 20 share. M tcheke pri a, 20 share, se 80, 39, 80.39. Konbyen m t achte? Konbyen m t achte? M t achte, e se 20 m vann jodi a. Kòm ou obsève anlè a, e 20 m vann. M te achte, li te vini m anviwon 1607 dola 80. Lè m eseye fè kalkil la, 1607 dola 80. M vann 20 share jodi a, paske m t achte 40, m pa vann tout 40 la, m vann 20. E nan 20 m vann nan, m pral verifye pou m wè konbyen kòb mwen fè kòm benefis, se 1720, 1720. 1720 mwens kantite ke m t achte l la, 1607.80. 1607.80 egal, sa fè anviwon 112 dola 20. Pou 20tyèm jounen trade mwen an guys, mwen fè anviwon 112 dola 20. M panse se tout sa m te gen pou nou. M pa gen anpil lòt bagay ke m ap pataje ansanm avèk nou. Se 112 dola 20. Pou 20tyèm jounen, pou 20tyèm jounen trade mwen guys, mwen fè anviwon 112 dola 20. E si ke ou ta enterese, ou ta renmen konnen kilè pou antre nan trade e kilè pou sòti, e mwen vle ede anviwon 7 moun gratwitman. E si ke ou enterese, kite sa nan seksyon kòmantè a, epi m ap rive jwenn ou oubyen tèks mwen sou nimewo WhatsApp sa. M ap kite nimewo a, 860 776 47 39. M ap repete l ankò, 860 776 47 39. Ou menm ki ap swiv nou, nou di w mèsi paske ou swiv videyo sa, mèsi paske ou deja like, mèsi paske ou abòne, mèsi paske ou share videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Nou di w mèsi paske ou deja subscribe, ou deja abòne, ou deja subscribe, e mèsi ankò, nou di w mèsi. Non pa m se Rick Claude, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Mèsi.